Bonjou, bonswa tout moun. Deja, m ap di yon gran mèsi a tout fanatik mwen yo ki pase, ki abòne, ki like e ki kite yon kòmantè. Pa bliye, ou menm, si se premye fwa w ap vini sou chanèl Alex Haiti Officiel la, kite yon ti kòmantè pou nou. Abòne, aktive klòch notifikasyon pou pa rate videyo lè m gen pou m lage sou chanèl sa. Jodi a se yon emisyon espesyal. Sa k fè m di se yon emisyon espesyal, se paske mwen deside pataje ansanm avèk nou premye emisyon ke m te anrejistre, malerezman ke m pa t ka soti, koz pwoblèm studio ki fè m te oblije kenbe emisyon sa nan tiwa. Nou pral gade kijan sa te pase, paske se yon emisyon ke m te fè sou casting. E se yon emisyon tou ki pral pale nou, ki pral ban nou dè zide kijan nou menm ki gen pou pase casting, kijan pou nou konpòte nou, kisa nou fè, kisa nou gen pou nou fè, e kijan nou dwe reyaji lè nou pral pase casting nan. E emisyon ke m te pase deja yo, se te emisyon sou casting. Domaj, jiskaprezan ke gen moun ki ekri m sou Facebook, Instagram tou, k ap mande m kijan yo pase casting. A tout ke malgre ke emisyon mwen lage sou chanèl la pale de casting, domaj ke jiskaprezan gen moun ki poko ka, ki poko abil, ki poko santi yo byen lè yo pase casting. Ebyen, premye emisyon sa te pale sou sa. Premye emisyon sa, se te pou sa l te fèt, se te sou casting. Mèsi deja, mèsi deja, yon gran mèsi a ou menm ki pral abòne, ki pral kite yon kòmantè, ki pral kite yon like, paske sa ap ede nou, sa ap ban nou plis fòs, plis kouraj pou nou avanse nan travay la. Pa bliye, se aktè pa nou an, Alex. Pa bliye tou, follow mwen sou Facebook, Instagram, Alex Acteur. Mwen konte sou nou, m konnen n ap voye aktè nou an monte pi wo. M p ap rete twòp, ann al gade kijan sa te pase. Deja, m ap di w yon gran mèsi dèske w deja la pou w gade kisa ki nan premyè soti emisyon Ann Pale Sinema. Ide orijinal emisyon sa a, se pou mwen ede yon seri de jèn pwodiktè, yon seri de pwodiksyon ki malerezman ki pa gen ase dodyans, ki sou YouTube la, malerezman nou pa ka wè yo, paske YouTube la vas, YouTube la anpil, men ou menm ki lakay ou, ki sou YouTube souvan, e domaj nou pa ka wè yo. Sa vrèman, se vrèman grav, paske gen anpil pwodiksyon e genyen ki ap fè de bon travay, k ap travay darachpye pou pote, pou fè bèl ti videyo funny, men malerezman, nou pa wè yo. Ebyen, se ide orijinal emisyon sa a, pou m al chache pwodiktè sa yo, pou m al nan pwodiksyon sa yo, pou m mennen yo lakay ou, pou w ka gen yon ide de yo. Sa rive m plizyè fwa lè m kwaze avèk yon jèn, e sa fè lontan ke m te kwaze avèk yon jèn pwodiktè. Li di m, Mesye Alex, kijan w ka ede m? Li di m li gen yon pwodiksyon, men malerezman li gen yon mank dodyans, li gen yon mank de vizibilite. Li di m kijan pou m te ka ede l, pou l te ka gen yon vizibilite, pou moun YouTube yo ka wè l, si m ka di l konsa. Ebyen, li te ofri m nan pwodiksyon l lan, nan pwojè l yo, yon feyton li te gen pou l te soti, li te vle fè m patisipe ladan li, pou l te ban m yon wòl ladan l, men malerezman m te nan, bon, mwen nan Promo Lakay, mwen t ap jwe nan Le Secret avèk Une vie, une misère, li te vrèman difisil pou m te patisipe nan yon lòt pwodiksyon. Se menm konsta m te fè avèk yon demwazèl ke m te kwaze Petyonvil, li te di m, Mesye Alex, li nan yon pwodiksyon, men malerezman, yo fè anpil ti videyo, e m gade travay li, vrèman, li te voye m al gade travay li. M wè l kapab vrèman, men malerezman, yo pa gen anpil abòne, yo pa, jan pou yo ta rive a, malerezman, yo pa rive. Se poutèt sa ke mwen deside pou m pote ti emisyon sa pou ou, kote ou pral dekouvri talan sa yo, ou pral dekouvri jèn talan sa yo, ou pral dekouvri jèn pwodiktè sa yo, si m ka di l konsa tou. Paske pwodiksyon yo, yo la. YouTube bay anpil moun posiblite. Genyen ki rive, genyen ki fè anpil bagay sou YouTube la, ki jwenn gwo kontra, ki nou wè l, nou wè kijan bagay yo ye. Men gen yon pakèt tou ki dèyè a ki kapab. Nou pa ka kite yo konsa. Yo gen volonte pou yo travay, yo vle ede kominote ayisyèn nan, e sitou sinema a, yo vle rive, yo vle fè yon bagay avèk sinema a sou YouTube. Ebyen, se poutèt sa ke mwen menm mwen deside fè emisyon sa a ki se Ann Pale Sinema, kote nou pral pale avèk jèn pwodiktè sa yo, aktè, aktris, kameramann poukwa pa. Byenvini, byenvini, medam, mètmwazèl e mesye nan premye sòti emisyon sa a Ann Pale Sinema. Premye emisyon sa a pa t ap posib san de twa zanmi ke lè m te pote emisyon sa a devan yo, yo te pran n a bra ouvè, yo te pran n a kè ouvè, yo te di enben oke, pa gen pwoblèm Roberson, pa gen pwoblèm e m ap akonpanye w nan pwojè sa a. Sponsò ofisyèl mwen ki se Claudia Hair Beauty, ou menm medam ki bezwen bon cheve, ou menm medam ki bezwen bon cheve, cheve 100% natirèl, 100% cheve imen, m ap reprann sa. Ebyen, e dènye sponsò ke m ap remèsye se Claudia Hair Beauty. E ou menm medam ki bezwen bon cheve 100% imen, e sèvis makiyaj, ou menm k ap marye tou, e lage kòtèj la nan men Claudia Hair Beauty, l ap jere sa. Manicure, pedicure, ebyen tout sa yo, Claudia Hair Beauty ap ba w yo sou de ti chèz ba. Ebyen, nimewo telefòn Claudia Hair Beauty se 47 58 21 89. N ap rele li, n ap anrejistre nimewo a, n ap rele li pa WhatsApp sèlman oubyen n ap kite yon mesaj pa WhatsApp, se sou WhatsApp sèlman n ap jwenn Claudia Hair Beauty. Pa neglije, pa ezite pou nou pran sèvis nou nan men Claudia Hair Beauty. M fè nou konfyans, m konnen ke nou pral swiv mwen, nou pral sipòte m nan nouvo pwojè sa ke m genyen ki se Ann Pale Sinema. M konte sou nou, m konte sou nou fanatik yo. E se yon pwojè ke mwen tyen a kè anpil. M konnen ke nou pral akonpanye m nan nouvo pwojè sa a. Ebyen, san pli tade, n ap kòmanse avèk sijè jodi an, e se kisa l ye? Anpil moun, anpil jèn mwen, anpil jèn gason, jèn fi, lè yo kwaze avè m, menm timoun tou, yo di m yo bezwen antre nan Promo Lakay, yo bezwen fè yo jwe nan youn nan feyton Promo Lakay yo. Men sa yo pa konnen ke pwodiksyon yo se casting yo fè. Ebyen se sa nou pral wè jodi a. Kijan yo fè yon casting? Kisa yon casting ye? Ki konpòteman òganizatè yo dwe genyen? Ki konpòteman patisipan yo dwe genyen? Ebyen se sa nou pral debat jodi a nan premye soti emisyon Ann Pale Sinema. A tout suite. Wi, nou tounen apre poz la. Jan m te di l talè a, ou menm ki gen yon pwojè feyton, yon seri oubyen yon mini seri, kisa ki esansyèl pou fè? Ebyen, se yon casting byen sur. Ebyen, nan tout pwojè, nan tout sa w gen pou fè, anvan tou se casting ki esansyèl pou fè. Ok, kisa k yon casting? Yon casting se yon evenman ke yon pwodiksyon reyalize pou l ka chwazi aktè, aktris ki gen pou l jwe yon seri de wòl nan pwojè sa. Kijan pou fè pou yon bon dewoulman casting? Kisa pou genyen pou fè yon bon casting? Ebyen, li trè senp pou fè yon casting, reyalizatè a sipoze la, senaris lan sipoze la. Se vrèman, se vrèman enpòtan, yon senaris li sipoze la nan lè n ap fè casting nan, paske se li menm ki pral chwazi, ki bezwen aktè oubyen aktris ki pou jwe wòl ke li pral ekri a. Li enpòtan pou l la. Epi, nou ka gen 2 a 3 aktè ki enfliyan nan pwodiksyon an. Si tout aktè yo ka la, li te ka bon tou, pa gen pwoblèm. E li enpòtan, li enpòtan pou lè n ap fè casting nan, pou nou gen yon kameramann ki la. Paske fòk nou kòmanse fè patisipan yo, patisipant yo abitye avèk kamera. Kounye a, ki konpòteman yon òganizatè casting yo? Jan m te di talè a, menm demwazèl sa a te adrese m Petyonvil. Li di m konsa, Mesye Alex, li ta renmen antre nan pwodiksyon m nan, kijan pou m fè sa? M di, bon, malerezman, pwodiksyon se pa pou mwen li ye, m pa ka kite w, ou p ap ka antre ladan l konsa. Se casting yo fè. Li di m, wi, li pa nan bagay casting. M di, kòman sa se fè? Fòk ou, se casting pou pase pou antre nan pwodiksyon. Li fè m konprann, li fè m konprann ke li t al nan yon casting, ebyen, òganizatè yo te ba l jwe yon wòl, te, bon, te ba l fè yon sèn kote pou l te chita sou yon jenn gason pou l ap anbrase l, pou l ap karese l. Kounye a, li mande òganizatè yo, èske li pa ta, yo pa ta ka ba l yon lòt wòl? Yo di l non, e se nan lakou dè gran ou ye la, e nenpòt wòl yo ba w fè, e ou sipoze fè l. Li di non, men kanmenm, li pa ka fenk vini, e pou se jan de sèn sa yo n ap fè l. Moun yo, mezanmi, li vrèman enpòtan. Lè n ap fè yon casting, fòk nou mete patisipan yo nan yon bon anbyans, nan yon anbyans de konvivyalite, kote fò w mete tout moun yo alèz, paske pa bliye se talan moun nan ou vin chache, ou pa vini pou fristre l. Fòk ou mete moun nan nan yon anbyans kote ou vle, ou montre moun nan ke w bezwen l nan pwodiksyon an. Mesye dam, li vrèman enpòtan pou nou, lè n ap fè yon casting, fòk nou byen fè l, fòk nou respekte patisipan yo. Paske lè n ap fè sa konsa, jan moun nan, jan l te prepare pou l te vin jwe a, jan l te prepare pou l te vin pèfòme a, nou p ap jwenn li. Nou p ap jwenn pèfòmans lan nòmal. Nou p ap jwenn sa nou bezwen an. Lè konsa, n ap di moun nan pa konn jwe, epoutan se pa vre. Depi lè moun nan vini, nou fristre moun nan, nou fè moun nan pè, nan fè nan yon seri de wòl ke vrèman ke li poko e menm nan pwodiksyon pou n ap ba l fè. E sa k pi enpòtan, lè n ap fè jan de casting sa yo, fòk nou pa montre patisipan yo, patisipant yo, ki jan de pwodiksyon ke nou genyen. Pou l pa panse ke, ok, si m vin nan pwodiksyon sa, depi nan casting y ap ba l fè, y ap ban m jwe yon pakèt bann vye wòl. E non, li pa konsa. Fòk nou pa fè l konsa. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, mesye dam. Yon casting, bon, gen anpil pwodiksyon ki fè casting yo plizyè fason. E mwen menm, lè m ap fè casting, mwen, se yon bagay m renmen fè. M renmen fè jeu de scène. Mwen menm, pèsonèlman, lè m ap fè casting, mwen plis renmen de moun ap act, de moun ap pèfòme. Men gen de pwodiksyon yo menm, yo jis, yo bay moun nan yon patisyon pou l li, epi pou l kenbe l nan tèt li, epi tou pou l act. Mwen menm, mwen pa fin twò renmen sa. Wè lè m ap fè casting, se yon bagay m renmen anpil, anpil, anpil. M renmen fè moun yo fè monològ. Li vrèman enpòtan pou moun nan fè monològ la, paske sa retire strès la kay moun nan. Sa yon ti jan delibere moun nan de strès li genyen. Li vrèman enpòtan lè n ap fè yon casting, mesye dam, pou nou toujou bay patisipan yo, patisipant yo fè de monològ. E les étapes pou nou fè yon bon casting. Respekte patisipan yo. Paske, guys, yon casting, se pa kòmsi vin chwazi pi bèl timoun, se pa kòmsi ou vin chwazi pi bèl fanm nan, sa ki pi bèl, sa ki pi anfòm nan, non. Casting pa konsa, se pa sa. W ap chache la perfection, la qualité. Moun ki gen entèlijans, moun ki ka, ou di kyèt. Sèn sa, jan l jwe l la, jan misye jwe wòl la, l ap, m gon sèn la, e l ap vrèman enpòtan pou misye fè l. Nou konprann? Paske, sa k pase? Gen de bagay ki fèt, gen de casting ki fèt, mezanmi, gen anpil moun ki konn plenyen pou casting yo, tèlman casting nan mal fèt, òganizasyon yo mal, bagay yo mal planifye. Wow, vrèman, m jwenn anpil plenyen, m jwenn anpil plenyen pou sa, paske gen anpil moun, yo jis fè casting, yo fè casting pou casting, san yo pa konn kijan pou yo òganize yon casting. Ou menm patisipan, ki konpòtman pou genyen lè w vin pase yon casting? Ok, ou mèt deja atann ou ke w ap jwenn yon pakèt moun lè w vin pase yon casting. Se ou menm ki konn kisa w vle, se ou menm ki konn kisa w bezwen. Ou bezwen antre nan pwodiksyon an, ou bezwen antre, ou bezwen, paske aktè, aktris ou bezwen jwe a li la, se ou menm ki konn sa w vle, se ou menm ki konn kijan w pral pèfòme. Sa ka rive ou pa konn sa reyalizatè a oubyen senaris lan pral ba w fè, men soti lakay ou, e medam yo toujou byen konfòme nou, mete nou nòmal, pa ale debraye, bagay, non. Mete nou nòmal, abiye byen desamman, fòk, paske gen yon imaj pou nou pwojte devan moun, devan manm jiri an, kote nou pral pase casting nan. E kite timidite w depi lakay, oubyen depi ou timid, ou rive devan kote pou, devan lokal kote y ap fè casting nan, tou kite l deyò. Paske moun ki timid pa fè sinema. Moun ki jennen, moun ki pa fè sinema. Kite timidite w deyò. Ou menm ki strese anpil, ki gen angwas, nou ka vin ak yon ti dlo sikre nan valiz nou, e nou bwè. Paske l ap vrèman ede nou, l ap vrèman ede nou jere strès nou gen an. Ok, lè nou parèt, toujou salye moun e manm jiri yo. Mete nou relax. Respire, enspire. Trè poze, trè kalm. Montre moun yo, montre manm jiri an, pwodiktè a ki la, montre l ke w anvi fè pati de pwojè a. Ok, men gen anpil kesyon moun ap poze, èske ou ka refize yon wòl yo ba w jwe? Wi, ou kapab refize yon wòl ke yo ba w jwe. Paske si ou fèk ap rantre nan yon pwodiksyon, y ap di w fè yon seri de bagay. Ou poko menm nan pwodiksyon an, y ap di w fè yon seri de bagay ki endesan, ou gen dwa di pwodiktè a oubyen senaris la, non, sèn sa, menm lè m konnen le pli souvan, depi ou di non ou p ap fè l, yo p ap kite w kontinye pase casting nan. E se sa k fè m te di mesye dam, fòk nou yon ti jan trè molo sou wòl nou gen pou n bay patisipan yo, paske se la kalite nou vin chache, se aktè nou vin chache, nou pa vin dèyè moun pou fè yon seri de, bon, sa ka rive. Mwen menm, sa m konn fè, lè m te gen twoup teyat pa m, lè gon wòl ki endesan, lè gon wòl ki dwòl, mwen prefere bay moun ki nan gwoup la deja wòl la, olye ke m bay, lè m fè casting pou m di moun nan, ou pral fè tèl wòl wi, tèl wòl, non, li vrèman pa posib, mesye dam. Fòk nou mete nou alèz avèk patisipan yo. Fòk patisipan yo alèz. Wi, m ap tounen sou patisipan yo. Lè w fini rilaks ou, sa vrèman enpòtan. Ou gen dwa kanpe, w ap tande sèn y ap ba w jwe a. Ou gen dwa fèmen je w oubyen tèt ou bese. Epi, si pa egzanp, si yo di w entèprete yon machann k ap pwomennen. Ou pa pral kouri lage, ok, yon machann k ap pwomennen, blablabla. Non. Fòk ou poze w. Fòk ou trè poze. Rilaks. Epi ou gen dwa fèmen je w. Epi rapid, rapid nan tèt ou, ou gentan imajine lè w lavil, lè w Petyonvil oubyen lè w Dèlma, yon machann ki t ap pwomennen. Epi tou lage. Yo di w ou menm, pandan w nan lari an la, gon sèn tire. Gon tire ki eklate sou Dèlma. Ki reyaksyon w? Ebyen, ou pa nan kouri, blablabla. Non. Ou kalme w. Menm lè w konnen sèn nan, menm lè w konnen kijan w ap reyaji, men pa fè bagay bouyi vide. Non. Kalm atè. Kalm. Ou poze w, byen rilaks, aksyon, ou konn sa w pral fè a epi sa pou w fè a ou fè l. Paske lè w fè yon bagay nan bouyi vide, menm lè reyalizatè a gen dwa ap fè w konsa, men se tenten w ap fè. Pa panse ke se ou di w byen pase. Non. Fòk ou pran swen lè w ap pase yon casting. Lè nou fin pase casting nan, toujou remèsye moun yo, ok. Toujou di moun ki te la yo mèsi le fèt ke ou te ba yo chans lan, ou te gen posiblite pou te pèfòme devan yo. Nou menm k ap pase casting nan, patisipan yo, patisipant yo, pa bliye ke yon casting, casting nan pase rapid e trè sèchman. E ou p ap gen anpil tan pou pase casting nan. Ou p ap gen anpil tan pou fè, omwen, w ap gen pi piti 5 minit pou pase casting nan. W ap gen 5 minit pou enpresyone manm jiri an, moun ki la yo. Sitou senaris la. E pa etone nou ke nou wè yon casting e yo pa rele nou. Sa konn rive, bon, si yo pa rele w, sa ka rive ou santi w byen jwe, sa ka rive e, jan m ta di sa, ou kalifye, yo rele w, yo di w bon, e entèl entèl, ou bon, ou pase casting nan, epi ou gade ou wè yo pa janm rele w, sa konn rive, sa konn rive. M jwenn moun ki di m sa, m jwenn moun ki di m sa, malerezman, yo pase casting nan byen epi tou, e pwodiksyon an pa rele yo. Bon, sa konn rive ke nonb de moun yo gentan, yo te bezwen an, yo gentan jwenn li pou pwojè a. Se pa paske ou pa bon, oubyen se pa paske ou pa t byen pèfòme, e yo pa rele w. Non, sa ka rive, e pwojè a, si pwojè a te bezwen 10 moun, oubyen li bezwen 8 moun, sa ka rive si yo gentan jwenn 8 moun nan, epi moun ki anba yo, e yo pa rele nou. Sa rive, sa rive, sa rive. Mesye dam ki pral pase casting yo, e sa ki pi enpòtan pou nou konnen se mete tèt nou an plas, rilaks, trè cool, trè poze, paske se pa nan tèt cho pou pase casting. Se pa nan voye monte, nan bouyi vide pou pase yon casting. Fòk ou, menm lè ou pa konnen sa w pral fè a, ou pou ou konnen kisa w pral pèfòme. Men fòk nou pa bliye ke estime de soi, fòk ou gen metriz tèt ou. Fòk ou jere may lan. Pa pè moun ki nan antouraj ou, paske lè w ap pase yon casting, tout moun la, tout moun la ap gade w, tout moun la ap gade kijan w ap pèfòme. Se menm jan w pral mande yon viza anbasad, tout moun, tout sa w ap di yo, tout moun ap tande, men fokis sou tèt pa w, fokis sou sa w gen pou w di, sou sa w ap fè, paske ou menm ou konn sa w vle, ou konn sa w bezwen, ou vini pou w jere tèt ou. Pa fokis, kyèt m timid, gade entèl la, non, pa gen bagay konsa. Jere tèt ou. Ou tande? Jere tèt ou, fè sa yo mande w fè a, met tèt ou an plas. Rilaks, kalmate pou w ka pase casting nan byen. Ok? E m ka di se tout sa. E gon kesyon m te ka reponn wi sou dosye casting sa. M pa konn si n gentan wè ki kesyon. Men m ap oblije pase sou li, paske pou moun yo pa di m ap kraze biznis yo, pou moun yo pa di ke m ap fè bagay ki pa nòmal. E kesyon an la, kesyon an la, men m ap oblije pase sou li pou evite zen. Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen nan dènye pati emisyon sa, Ann Pale Sinema. Ok, m ap fè sa pou kont mwen. Ale? Ok. Ou fin fè casting, pa vre? Ou fin chwazi tout aktè ou gen pou chwazi yo. Ou chwazi aktris ou gen pou chwazi yo. Kounye a, kisa w rete pou fè? Ebyen, se sijè sa a nou gen pou n debat nan dezyèm sòti emisyon Ann Pale Sinema. A byento.